Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Pa bliye w sou kanal paw la ki se Nèg Mawon TV. E nèg kap pale a, se SMOG Smog, SMOG Baby. M vin la, m vin poze w yon ti kesyon. Èske w konnen tout enpòtans farin manyòk genyen nan lavi w? Èske w konnen li tap bon anpil pou sante kò w, pou sante fizik ou, pou konsome farin manyòk prèske chak jou nan lavi w? Ann ale. Sa a se yon ti labouyi farin manyòk. Haa! M renmen lè m kite labouyi a pou m pran dènye ma a sa k fè graten an. Ebyen, labouyi farin manyòk sa a, jodi a nou pral fè l ansanm e m pral eksplike w tout byefè ke li menm li ka fè nan lavi w. Humm! Li gon gou kole, on gou lakòl. Men kèk byenfè lè w fè labouyi avèk farin manyòk la. Farin manyòk la, li chaje ak fib ki prezan ladan l, ki ede pou bon fonksyonman entestinal ou. E anplis, li gen potasyòm ki prevni kranp e li gen manezyòm ki ede nan kontwole e stabilize presyon arteryèl ou. M pa vin di nou pa manje diri non, se jis yon ti konparezon m pral fè. Ant diri a e farin manyòk la, kisa ki pi sen? Farin manyòk la konpoze de glisid mwen kalorik ki transfòme pwogresivman an enèji lè èt imen an konsome l. Kontrèman avèk diri blan an, diri blan an, e pa diri jòn nan non, diri blan an li menm, lè èt imen an konsome l, li konvèti an sik nan pwosesis de dijesyon an e li rapidman absòbe pa òganizm lan ki pral ogmante glisemi w ki ka koz ou gen dyabèt. Zanmi m yo, m ap prezante nou engredyan ke nou pral fè labouyi sa. La w ap gade avè m la, nou gen farin manyòk la. La nou gen sik. La nou pral gen 2 vè lèt. La nou gen yon ti kanèl an poud. Men si w gen kanèl nòmal la, li ankò mye. La nou gen yon ti sèl. La se resipyan ki pral prepare labouyi manyòk nou an. Kisa n ap fè? Pou n kòmanse l fasil. Ann kòmanse zanmi m yo. Nou pral ajoute, gade byen ansanm avè m wi. Nou pral ajoute 5 kiyè. 5 kiyè farin manyòk. 1, 2, 3, 4, 5, ki se plis ke sifizan. Kounye a, nou pral ajoute 2 kiyè sik. N ap swiv avè m la. 1, 2 kiyè sik. Kounye a nou pral ajoute avè m yon ti pense sèl. Nou pral itilize yon ti pense sèl tou piti zanmi m yo. Nou la. Yon ti pense sèl pi piti ke sa. Ok. Yon ti pense sèl. Ok. Kounye a la, zanmi m yo, nou pral bezwen 2 vè lèt. 2 vè lèt. Kisa n ap fè? N ap vin a lèt nou an la. N ap ajoute 2 vè lèt. Opa! Yonn. Epi n ap ajoute dezyèm vè lèt la. Ok. Kounye a zanmi m yo, kisa n ap fè? N ap ajoute 2 vè lèt. E n ap raple w ke farin manyòk la li menm, li rann anpil. Se yon farin ki rann anpil, ki trè benefik pou sante nou. E ki nan yon pri ki vrèman derizwa. Kounye a nou pral itilize, si w gen e kanèl nòmal la anba a la, li ankò mye. Kounye a nou pral mete yon ti kanèl an poud. Ok, nou vin la, nou pran yon ti kanèl, nou mete. Zanmi m, kounye a kisa nou manke la zanmi m? Pa bliye, nou mete 5 kiyè poud farin manyòk, nou mete 2 kiyè sik, Nou mete yon ti pense sèl, nou mete 2 vè lèt, nou mete yon ti pense kanèl an poud, ke ou menm ou ka deside mete kanèl nòmal la. Kounye a zanmi m, nou pral mete l sou dife. Yon ti dife ki ba pandan w ap brase l tanzantan. Se rapid l ap kwit, nan mwens ke 5 minit, l ap prè. Ebyen zanmi m, ou wè jan l rapid, fasil pou fè yon aliman ki vrèman nitritif, moun k ap fè spò yo. Ajoute sa, ajoute sa, epi apre sa n ap tounen la pou n vin di m mèsi. Labouyi manyòk nou an mesye dam gentan prè. E ke Bondye anwo nan syèl la ki genyen tout pouvwa, kontinye beni w, gade w, pwoteje w, gide w ou menm ak tout fanmi w. Ebyen zanmi m yo, m prèske fin ak labouyi m nan. Men pa bliye, like, pataje videyo sa, pa janm bliye, se sèl fason sa ou ka sipòte bèl travay sa ki Nèg Mawon TV ap fè sou entènèt la. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò.